palan, And socially speaking, menm si gouvènman an p ap regle anyen nan peyi a, even m anba l. if this government is not handling anything in this country, I am under it. You don't hear me? Se yon sitwayen m ye, m anba gouvènman. I'm a citizen, I'm under the government. M pa janm di I've never moun said pa ka arete m. People cannot arrest me. M pa janm di m pa ka al nan prizon. I've never said I cannot go to prison. M pa janm di m pa ka mouri. I've never said I cannot die. Men etandone mwen menm mwen gen yon gouvènman sou tèt mwen, But since I have a government on mwen gen yon wayòm sou tèt mwen, I have a kingdom above me. Mwen di Etazini pa ka arete m si anwo pa bay pèmisyon. I said the United States cannot arrest me if above doesn't give the permission. Mwen di lajistis dominikèn, ayisyèn pa ka arete m I said the Dominican si justice, the anwo Haitian justice pa bay cannot arrest pèmisyon me if above pandan ke m rete don't nan wòl grant the mwen. permission when I Pandan ke m stay rete in order. M pa tande w, m pa tande w. When I stay in order. Pandan ke m rete nan wòl mwen. When I stay in order. Alelouya. Donk, antanke sitwayen, m gen 1 an m pa t vwayaje. Therefore, as a citizen, I spent more than a Paske m te year. di m p ap pran vaksen. I didn't travel because I said I won't take it. As a matter of fact, I don't know where it came from. They will keep it for their people. Me, I won't take the vaccine. Menm fidèl mwen yo, m pa t di pa pran vaksen. Even my followers, I didn't tell them not to take the vaccine. They were free. Men m gen 6 pitit byolojik dirèkteman ke Leta rekonèt. I have six biological madanm mwen, nou uit child that my byolojikman pa m that the te di state uit sa, recognized, plus my nou wife. p ap I said, pran those vaksen. eight people, we won't take the M pa di m vaccine. dezobeyi a Leta non. I don't say I disobey M respekte the state. Leta ameriken, Leta I respect the government, the Haitian, ayisyen, the men m United di States mwen menm government, volonte but pa m me, nan, with my will, m di m p ap pran l paske m fè alèji. I said I won't take it because I'm allergic. Nou genlè pa tande sa m di a la. You don't hear what I'm saying. M di m fè alèji. I'm allergic. Frè Joubert ou la? Ou bagay ki klè. It is something that is clear. Etc. Donk, lè m antre Etazini, se te yon gran jwa. When I went to the United States, it was a great joy. E m antre Etazini san konbinezon, san achte papye, I san entered the achte kat United States vaksen, without buying etc. vaccination card, without any plot. M antre libreman. I entered freely. Mentnan, fidèl mwen yo kontan wè m. Now my followers, they were happy to see me. Etazini nèt yo kontan wè m. All the United States, they were very happy to see me. Travay m t al fè, m t al mete presizyon nan yon pakèt legliz. I went to put a lot of precision in a lot of churches. Epi nan mete presizyon, m vin pa gen tan. Epi m gen fidèl ki ban m kòb. And then I missed a lot of time, and some followers, they gave me money. Ki ban m kòb, pou m al, pou m antre Ayiti pou yo. For me to bring in Haiti for them. Yo gen travay y ap fè. Lè fini, Because they're pour vous dire la vérité, things they're doing. M se yon pèsòn apresyab au milieu de fidèl mwen. Lè m rive yon kote. And I, to tell the truth, my followers, they love me very much. M toujou di nou sa. Men sè Marie France la. This is Sister Marie France here. Li gen 9000 dola ameriken sou kanè l. E la nan biwo a l vin ofri m li wi. She had $9,000 on her bank account. She came here to give it to me. Ou twò nouvo vini, m poko vle kòb la. And I said, no, you can't, you cannot get the money. E mwen di m te pran nan men w? Did I take it from you? No. I said, no, I don't want it. E lè l ap vin ofri m li avèk tranbleman. She came to offer me with trembling. She knew that I might not need it. Wè. You see? Tandis que e pa kòb m genyen non. It's not money that I have. E m pral di w, Lesenyè vin revele m pli ta, m pral di w kisa li ye. And Lord has revealed me later on, I will tell you. Not in this message, in the second message. Stay connected. Kisa Bondye di m kòb ye pou li. For me to tell you what God told me that I am for him. Ou chita pitit mwen. You may be seated, my daughter. Epi yo ban m sa k rive, Let me tell you what happened. M pa t gen tan. I didn't have the time. M kòmanse travay dimanch maten depi 5 è di maten m kòmanse travay. I started working Sunday morning. M fin travay 11 è di swa. From 6 in the morning, I finished at 11 at night. Donk tout anvlòp yo ban mwen pou m pote pou moun, pou m bay pou ministè, tout anvlòp yo fè m kado, tout kachte. Everything that they give me, they all locked. I didn't count anything. I didn't have the time. It's only that. Kòb la monte yon volim ke ki depase lalwa. And the amount became more than what was supposed to go through. E sa senpleman, pa gen anyen. It was only that. Kòb la monte yon volim ki depase lalwa, epi m pa konnen. And I didn't know that. Lè m rive pou m travèse, m fin tcheke nan men otès la pou m al antre nan avyon. Epi, lapolis undercover mare m. E pa mwen sèlman yo te mare. They didn't Yo pran block plizyè me, lòt moun. Only me. They blocked many other people. They blocked Yo many pran other plizyè lòt people. moun m pa konnen non. I don't know them. Epi bagay k ap fèt tout tan wi. It is things that is done all the time. Mazora pa t wè lòt yo. Mazora, he didn't see the other ones. Epi lè yo kenbe m nan, yo di, mesye, konbyen kòb ou vwayaje? Ak konbyen kòb w ap vwayaje la? He said, how much money you have? Mwen You're di, traveling mwen with. di And I said dirèkteman avèk directly to the avèk ofisye a, officer, m konnen m pote kòb, men m pa konn konbyen kòb m pote. I know I bring money, but I don't know how much money I Li di, have. poukisa w pa konn konbyen kòb ou pote? He said, why don't you know M di, how m much se yon money? pastè. I said, I'm a pastor. M gen 1 an m pa vwayaje. I have a year I haven't Yo traveled. ban m anpil anvlòp, m pa t gen tan ouvri anvlòp yo. They gave me a lot of envelopes. I didn't have the time to open Epi them. ajan di m, w ap kanmenm fò w di m konbyen kòb. M di ajan an, m di w m pa konn konbyen. And I said to the agent, I told you I don't know how Li di, much. mesye, fò w di m, fò w ekri konbyen w pote. He said, M di ajan, sir, you mwen need to di w write ankò, out how much tout you anvlòp yo bring. kachte. I'm telling you once again, all the Nou genlè pa envelopes, tande. they're sealed. Men sa senpleman, m I di don't know ajan how ankò, much it is. m di tout anvlòp yo kachte. All the M pa konn envelopes are konbyen. sealed. I don't know how much it is. Li di, mesye, m di, kisa pou m mete? Li di, w ap mete yon bagay kanmenm. He said, you have to write out Li di, ou something. p ap ka travèse. You won't be able to go through if you don't write how Epi m much. raple m, gon moun ki te ban m 6000 dola pote pou li. And I remember M raple m yon lòt kòb sa yo, m mete 8000 dola. Di m fin ekri 8000 dola, epi di m siyen, m siyen, epi di m ban m valiz la. After I put 8,000, he said, give me the bag. Epi l ap konte kòb. And it was counting money. L ap konte kòb. It was counting. L ap konte kòb. It was counting. L ap chire anvlòp, chire anvlòp, chire anvlòp. Ripping envelopes. Mwen menm, se pandan l ap chire anvlòp, m fè yon koudèy. And while he was Gade mwen gen anvlòp ki gen plizyè biyè, m di m pran. And then I found envelopes that had a lot of money. I was like, whoa. Epi m tou di sèvitè ki te akonpaye m nan, monchè, nou pran nan FBI wi. And I said to the servant that was with me, I said, we're in trouble. Lè misye kòmanse pale, epi plizyè lòt ajan vini, bagay sa yo, m poze. And then many other agents that came by, I stayed calm. Men sanble yon Ayisyen dorijin, yon nwa pale devan m. There's a black man that came before me. Se yon Ayisyen li ye menm. He was a Haitian. Li di, wi. Li di, pastè, w ap fè trafik kòb. He said, Pastor, you trafficking money. M di, non, atansyon. I said, no, watch out. Li di, je suis berger. I'm a shepherd. M di, avan m te ouvri, avan nou te ouvri anvlòp la, m te di ofisye a, Before you opened the envelope, I said to the officer, there are a lot of envelopes. I didn't know what was in it. I'm a shepherd. Nòmalman, m gen dwa pote kòb pou moun. I have the right to bring money for people. Ilèvrè ke m ka fè yon erè paske m pa t konte yo. It is true, I made a mistake. I didn't count the money, but I'm not trafficking money. Epi m fini. Yo fin kòmanse konte, yo kòmanse konte, epi yo di m suiv yo. And they told me to follow them. Yo di m suiv yo, m pa gon blan ki manyen m. Not a white people touched me. Bon. Te m di w. Let me tell you something. Let me tell you something. Ou vle m di w bagay? You want me to tell you something? E mazora, e blan ta kenbe m dèyè kou, Leta ameriken pa gen kòb li t ap peye, pa gen kòb pou l ta peye m. If the white people would hold me behind my neck, the United States government won't have enough money to pay me back. Wi. Leta ameriken. The United States government, pa gen kòb pou l ta peye m. They wouldn't have enough money to pay me. Ou tande? Bon, pou m fini a istwa aspè sa. So I could be done with the story, with this aspect. E bagay la ki di m te wè l la, m pa menm konn figi l. The thing that said that I saw him, I don't even know his face. I don't even know his face. Bagay la ki di m te wè l la, The thing that said I saw him, I don't know his face. M pa konn non l. I don't know his name. M pa konn koulè l. I don't know his color. M pa konn wotè l. I don't know his height. E m ap repete nou ankò. And I will repeat to you once again. Leta, kèlkeswa leta, l gen dwa arete m. Whatever government, they have the right to arrest me. Li gen dwa arete m lè l vle. They have the right to arrest me when they want. Men senpleman, But only, m fè si, I make sure, si yo konn arete moun pou masisi, yo p ap arete m. They know how to, if they arrest people for homosexuals, they won't arrest me for that. M fè si, si yo konn arete moun pou vòlò, If they know how to arrest people for stealers, for thieves, they won't arrest me for that. I make sure. Si y ap arete moun pou dwòg, If they're arresting people for drugs, yo p ap arete m. They won't arrest me. M fè si. I make sure. Si y ap arete moun pou madanm moun yo vòlò, If they're gonna arrest people because they steal people's wives as a prostitution, they won't arrest me. Dayè, m pral di w yon bagay. I will tell you something. Menm ti dosye an parantèz yo gen, tout òm Even the little case that they know, dans la justice haïtienne konnen se blòf. Every man that is sense, that have common sense in the Haitian justice, they know it's a bluff. Nou tout òm sanse. Every justice men that have common sense, that are honest, Moral, that are moral, serye, that are serious, upright. Menm moun ki pa serye a, li ka gen yon lòt pwoblèm avè m, men l konnen li pa sa. Even the ones that are not serious, they might not have another problem with me, but they know that it's fake. Let me tell you something. Let me tell you something. Ti parantèz. Te m di w yon ti parantèz. Let me tell you something. On nonm ta bezwen kouche fanm depi tann dat sa, se yon sèl m kouche. If somebody would want to sleep with a woman, after all these years I slept with only one. Ann kite sa tande. Let's move on. Let's move on. M pa wè figi a tou non. And I don't see the face. M pa wè figi a tou. I don't see the face of that person. An nou serye. Let's be serious. On vis rete on vis wi. A vice, it stays a vice. Lè w ap fè antwopoloji teyolojik, When you're doing yon vis rete on vis, on demon rete on demon. A demon stays a demon. Ou wè demon, menm si w wè l moun, e demon l ye. A demon, even if you see that they're human, they will still stay a demon. E m ap di nou bagay, yon òm de Dye rete on òm de Dye. A man of God remains a man of God. Seyè m nan beni. May my God bless you. Donk, m vle tout fidèl mwen dans le monde entier konn sa, tous les pasteurs I want all my followers throughout the whole world, all the pastors that are connected with qui sont avec moi, gade, kale je w epi mache avèk anpil fyète. Keep your eyes wide open and walk with a lot of pride.